Cheri, m pral di yon ti bagay. M fatige. Ah wi, m travay twòp, bebe. Sa pa konsa. Moun travay avè nou. M konnen. Ok, m konprann, men malgre m konprann bagay yo vrèman pa fasil, men pou jan w ap di a, m p ap ka kite wout la pou kont ou non. Se sa m ap fè. M ap chache yon moun, epi ki pou ede w ak travay yo. Wi, wi, paske m gen frè, m fatige, m travay twòp. M konprann sa, cheri. E so, pa gen pwoblèm, m gen yon zanmi m ki te di m gen pou, paske m te gentan pale sou sa avèk yon zanmi m. Ah, ou te gentan pale sou sa deja? Wi, paske m konn kòman bagay yo ye. M te gentan pale sou sa avèk yon zanmi m, li te di m konsa, pa gen pwoblèm. Li te gen yon ti dam ki t ap pale avè l konsènan de travay, ki bezwen travay. Kounye a, li te di m pa gen pwoblèm, l ap fè m jwenn li. Antouka, pa gen pwoblèm, m ap rete pou m wè. Misye te di m li gen pou l mennen l pou mwen. M ta byen kontan wi paske m twòp travay. Bon jan m ye, bon jan m ye, nou pa kite moun. Ou konnen m t ap travay avèk yon moun, kounye li pa bon moun menm. Sa vle di l ap aji avè m nenpòt lè sa nan dosye, se sa k fè m kite travay la. L ap di se move mo, bagay. Ebyen ok, m ap prezante w yo. W ap travay avè yo kanmenm. Bonswa. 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 Antre non. Non, èske kòm ou te pale pawòl ansanm avè m, mwen te di ou te bezwen yon dam ki pou travay ansanm avè w. Antre non, pa rete, ou mèt antre. Non, m prese, prese. Kounye a, m te mennen l vini pou ou. Manzè se yon timoun poze l ye. Manzè konn travay. Li konn fè manje, li konn pase, li fè tout travay. Vant li, m pa konn si vant li gen mezi senpleman. M pa konn ki manje, ki valè, konbyen ti mamit li manje senpleman paske li pa di. Ok, m konprann. Men èske ou panse se pa yon moun ki pral kòmsi ki pral mete m nan pwoblèm avèk non, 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 non. Paske mwen konèt li byen. Paske m pa bezwen nenpòt moun, ou konprann? Nou konnen timoun andeyò, timoun andeyò se timoun poze ye, se timoun andeyò ye. Aben ok, pa gen pwoblèm. Ok. Aben antouka mèsi anpil. Ok, ok. Aben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Wi. Travay byen pou mwen wi. Nou pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Ok, bonswa. Bonswa. Non pa m se Aslè. Non pa m se Sofia. Ok. Sa se madam nan. Bonswa. Mwen bèl wi. Mèsi. Ok, non sèlman se madanm mwen, ou konnen se mwen menm avè l la, se mwen k ap viv epi ak nan kay la. Non sèlman li gen anpil travay pou l fè la, li pa ka rete pou kont li, mwen jis chache yon moun ki pou ede l fè travay li. M ta swete ou pa ban nou pwoblèm. Non, mwen m se yon moun ki poze menm jan Willy t ap pale la. M se yon moun poze, m pa renmen ri, m pa renmen moun k ap pale anpil nan tèt mwen. Sa fè m te plis kite, m te nan yon travay, sa fè m te plis kite travay la. Ah bon ok, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm, si ou mèt al montre travay la. Ebyen n ap se montre w. Antre wi. Ya, m gentan montre w sa gen pou fè wi. Ou fin travay? Wi, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Se kounye a ou menm avè m k ap la, konnen mwen m pa tèlman chita. Bagay sa m panse n ap jere kò n, n ap jere tèt nou yon fason pou n pa nan pa lakou. Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men kote w pral la menm? M ap jis soti, m ap ouvri tout mezanmi m deyò a. Mwen pral tire. Non, m pa bezwen cheri. Ok. Talè m ap vini. M ap vini tande. Ok. Dakò.